Bonjour, je m'appelle Nicolas Ketia, j'ai 17 ans, j'habite à Pékiville. Yo kidnape manman m depi jedi. Nou pa gen moun ki pou ede nou. Papa m paralize, papa m kokobe, nou se moun k ap viv nan yon kay poukont nou. Nou pa gen fanmi. Nou pa gen moun ki pou ede nou. Yo kite nou nan twa, nou twa tifi nan yon kay, nou pa gen fanmi, yo kidnape l jedi. Kòman nou fè konnen se kidnape yo kidnape manman nou? Yo te rele nou. Ok. Lè yo rele nou, kisa yo di nou? Yo mande nou kòb. Konbyen kòb yo mande nou? 200 000 dola. Ameriken. Nou menm ki negosye avèk moun ki rele nou an? Mwen poutan se pa menm moun ki t la, chèf la pa t ko menm konnen se moun ki te kenbe l ap mande kòb la. Kote manman w t ap soti lè yo te kidnape l? Manman m t ap sot achte. Nan ki zòn? Lestè. Lestè. Pandan l ap sot Lestè pou l te al ki bò? Pou l t ap vin la, li t ap sot achte chay pou l vini. Ah, l ap sot achte Lestè pou l vini Pòtoprens? Wi. Ok, sa manman w vann? Zonyon, piman dous, tomat, patat. Sa yon mesye ba Latibonit yo k frape wi. Si l t ap pran wout nò a, se sèten se t ap kokorat 100 ras. Men si se kite l ap kite Lestè avèk Joël Jean, se posib pou se nèg Savyen yo k frape. Donk depi jedi a, yo pa rele ankò? Non. Yo mande 200 000 dola ameriken, yo pa deside fè bak. Konbyen pitit manman w genyen? Twa. Ou menm ki pi gran? Wi. Pandan w gen 17 an? Ki laj lòt yo? 16 an, youn gen 5 an. Nou twa tifi. Nou nan yon kay ansanm ak papa nou ki paralize. Papa m pa avè nou. Nou twa sèlman ki nan kay la la? Wi, a manman nou nou t ap viv. Kòman yo rele manman w? Noël Edna. Noël Edna. Tcha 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 tcha. Antouka, se domaj chak maten nou oblije twouve n nan sitiyasyon pou n ap fè apèl a pitye ak konsyans ak sansibilite nèg ki gen zam yo, mesye ravisè yo. Donk, mezanmi nou tande kri ti pitit la, pou moun ki fèk branche ki pa konnen, l ap kriye anpil la, li gen 17 an, li se premye pitit nan yon fanmi de 3 tifi, y ap viv ak manman yo nan kay, manman l achte lestè pou vin vann Pòtoprens, manman l konn al achte zonyon nan ba Latibonit, piman dous, ebyen oke gèrye. E yo kidnape l pandan l ap kite Lestè, e yo rele timoun yo, yo mande yo 200 000 dola ameriken, e yo pa deside fè bak. Depi lò, timoun yo pa gen nouvèl manman yo, e y ap kriye, yo pa gen papa ki pou ede yo, paske papa yo genyen pa ta menm ka avè yo, papa paralize, e yo pa gen lòt fanmi ki ankadre yo. Donk depi lè manman nou kidnape a, kòman nou fè fonksyone? Sa nou manje? E moun ki ban nou manje. E moun ki ban nou manje, ki ban nou dlo, bon, ki fè ki ede nou vwazinaj bò lakay nou pa gen okenn fanmi. Depi kilè sa pase? Depi kilè? Depi jedi. Depi ap fè 8 jou. Ap fè 8 jou? Depi ap fè 8 jou. M t ap di Marc Joël sa, si se Latibonit l ap soti, e nèg Savyen yo k ap frape yo. Men pa konn nan ki nivo sa rive. Pa konn nan ki nivo yo pran l, non? Non, li di pandan l ap soti Lestè. Lestè. Se soti l ap soti Lestè, li posib pou se mesye Savyen yo. Savyen, ok. Si l t ap kite Lestè oubyen si se te anndan Lestè, li t ap posib pou se mesye Kokorat 100 Ras yo. Ok. Paske Lestè, li nan mitan 2 gang. Sa vle di lè w pral kite Kafou Pèy, ou kite Lestè, ou kite Vila, ou al pran Kafou Pèy, Pon Sonde. Donk ti mesye Savyen yo gen tantakil yo sou tout sa yo. Y al bout jis Lyankou menm. Antouka, ti mesye, nou tande kri pitit la. Depi lè yo kidnape manman l lan, li menm avèk frè l ak sè l yo, yo pa manje, se vwazinaj k ap lonje men ba yo. Vwa pou yo ta jwenn 200 000 dola ameriken pou yo bay pou libere manman yo. E yo pa gen fanmi ki deside lonje men oubyen deside ede yo. Donk ti pitit, nou senpatize avèk sitiyasyon w lan e nou swete se sa sèlman n ka di. Nèg ki gen manman w nan men yo a. Mesye yo bay manman w chans. Silvouplè, moun nan te libere l, men silvouplè papa m ap mande w chans libere l pou mwen. Dakò. Ebyen, nou panse nou pa ka adrese n a Leta. Malerezman. Wi, malerezman. Nou pa ka adrese n a Leta, se a mesye yo. Nan tout peyi serye, kri sa a, li ta dwe fè yon pakèt bagay pou mesye dam ki la, mete sekirite anndan peyi a. Donk mwen oblije kite l kriye paske se konsa l ka eksprime li. Dakò, raple nou non manman w. Noël Edna. Noël Edna. Noël Edna. Donk, mesye, souple, bay madanm nan chans pou l rantre lakay li. E, kon madan Sara, e, omwen mete nou nan plas, e, timoun sa yo k ap kriye. E, ki kote yon fanmi konsa pral jwenn 200 000 dola ameriken, wè, pou l ba nou? Ok. Ebyen, dakò. Ok, ann eseye. Petèt k ap tann nou nan koulwa.